ki se Ricard Pierre ki te anonse ke yo monte gaz la, ki t ap tante bay rezon ki pa kapab jistifye. Nou ap envite tout moun, sitou sila yo ki. Rankontre ak laprès maten an pou nou bay dizon nou sou sa k ap pase nan peyi. Avan tou, nou ap envite tout moun, sitou sila yo ki santi mizè a nan vant yo, doulè a se nan kò yo li, nan yon sitting vandredi k ap 29 avril 2022 a devan ministè komès. Nan sitting sa, nou pral di non ak iresponsabilite, non ak zak malonèt ke Leta pa bò isi ap fè sou pèp ayisyen. Nou konnen ke Leta gen kapasite, gen de mwayen ki la pou pote asistans sosyal bay moun nan katye popilè. Men sa ki pa pran okenn desizyon pou fikse pri pwodui premyè nesesite yo ki pa sispann monte sou do popilasyon an. Nou ap mande a tout moun sa yo se yon devwa pou yo nan sitting sa. Paske jodi a, li pa yon sekrè pou pèsòn, chak moun ki genyen yon ti magazen, boutik, kèlkeswa sa y ap vann, se yo menm ki bay pri yo vle paske Leta pa janm fikse pri anyen sou mache a. Jodi a nou wè ensekirite triya pou goumen kont sa k gen la paske sa fè lontan nou ap lage avni nou bay yon seri de moun, nou kòmsi konfye yon seri de moun avni peyi nou, jodi a men kote yo mete nou. Nou konfye yon seri de moun batay peyi nou, nou ba yo lidèchip batay, nou wè yo vire do yo, tout moun al pran ti afè yo, yo lage w. Jodi a, li revyen avè w, pèp, pou pran responsabilite w pou batay, pou chanje lavi w, pou chanje kondisyon peyi Dayiti ye jounen jodi a. Mèsi. Jistifye krim yo fè popilasyon an. Nou rive konprann se yon tantativ pou yo jwenn padon devan popilasyon an aprè zak trayizon sa a. Debloke Ayiti mande pèp ayisyen an pran responsablite l an men, leve kanpe pou n batay, san n pa koute pèsonn k ap di nou barikad se avni nou. Defann tèt ou paske avni w pa t barikad e l p ap janm barikad. Viv aki demokratik yo! Viv Ayiti! Mèsi. Gen gaz nan peyi a. Poutan yo kreye yon rate, se tankou pa gen gaz. Sa lakoz anpil dezòd anba ponp yo, blokis toupatou, tout bagay vin monte tèt nèg. Nou rive konprann se gaz la yo bezwen monte ankò pou rann lavi popilasyon an vin pi difisil ke jan l ye a. Sa fè twò lontan depi otorite pa bò isit ap fè vyolans sou popilasyon an. Chofè machin yo nan gwo batay ak pasaje yo nan zafè pri kous la. Nou kalifye zak sa yo zak diresponsabilite. Nou etone tou e sezi tande konpòtman yon seri moun ki fè pati SDP k ap di yo pa t konnen e yo pa t janm nan planifikasyon monte gaz la. Alòske, se minis planifikasyon yo a menm.